Lè w monte ak bokit la, ou mèt chanje pozisyon tou. Yonn ou pote nan. La, m deja mete 3 bokit dlo ladan. Kounye a la, m ap mete demi an. Ki fè 3, ki fè egal a 3 edmi. Ok, 3 bokit edmi. Wi, 3 bokit edmi. Ok. Vwala. An tèm de kapasite, n ap gade ponp sa. Donk, li gen, kapab di w gen 3 bagay ki konpoze ponp lan. Ok? Nou gen motè a, ok, ke n ap gade an la, ki gen yon gran chaf. Epi, nou gen tiyo sa, ke n ap gade an la, ok? Se li menm ki konpoze ponp lan. E nou gen pati sa nan tiyo an, ki se egzakteman ponp lan. Se anndan l, nou pral twouve sa k rele tibin pou rale dlo a, pou aspire dlo a. Epi nou gen sa griye sa ke n ap gade an la, ki se yon paswa pou pèmèt ponp lan pa rale fatra, ok, paske depi l nan rale fatra, li pral redui nan kapasite ponp lan, ok, paske fatra yo ka gen tandans bloke tibin nan, lè l ap vire, se nan kontèks sa ki fè ke m mete paswa sa ke n ap gade an la. E se anndan tiyo an, n ap gade dyamèt sa la, ok, li gen yon elis ki konpoze de 8 pal, ok, li gen 8 pal. Nan elis lan ki twouve l anndan. An tèm de kapasite, pwisans motè a, motè a li gen pwisans li ki se 42.7 cc, ok, donk 1.7 kilowatt, 1.7 kilo, 1.25 kilowatt, eskize m. So, li vire nonb de tou pa minit, se 8000 tou pa minit ke l vire. Ok? Donk, ponp sa li gen yon kapasite pou ke l rale 8, ok, lè m te premye fè esè a, donk, li te rale 8 galon dlo nan 4 segond. Ok? Nan 4 segond li arive rale 8 galon dlo. Donk, daprè kalkil ke m fè, pou inèdtan, pou yon minit, ok, pou yon minit, li gen pou l rale 120 galon dlo pa minit. Ok, 120 galon dlo pa minit. Pa minit. L ap rale 120 galon dlo pa minit. Ok? Ok. Ok. Stop, stop. Ok, ale. Ya, kontinye avèk seri kesyon. Ok. E Jeff, èske se premyè reyalizasyon nan domèn motè sa? Èske se premyè reyalizasyon w? Wi, se premye reyalizasyon m nan kesyon ponp pou awoze jaden oubyen pou pote dlo nan jaden. Ok? Ok. Alò kanmenm nou felisite kanmenm Philippe Baroulette ki nan dyaspora, ki te chwazi akonpanye, m te kab di, konpetans ou pou ke nou kapab gen sa la jounen jodi a. E se byen, se a felisite. Donk sa vle di si tout fwa plizyè manm nan dyaspora ta enterese pou rejwenn ekip sa, m pa konnen èske nou deja bèl e byen dispoze? Wi, nou bèl e byen dispoze. Nou bèl e byen dispoze. Moun nan kapab kontakte nou. Ok. E nan ki nimewo si tout fwa yon moun ta bezwen? Youn nan nimewo sa yo. Nan youn nan nimewo sa yo. Nou gen nimewo pou moun ki nan dyaspora a an swa. Donk, yo kapab kontakte mesye Philippe Barolet nan nimewo sa ki se 631, ok, 631 747 36 75, ok, pou moun k ap viv Ozetazini yo. Donk, konsa tou, yo kapab kontakte m nan youn nan 2 nimewo sa tou, ki se 47 42 31 21, 47 42 31 21, ou dimwens, ou kapab kontakte m nan nimewo sa ki se 32 09 78 89. Mwen gen WhatsApp sou sou nimewo 47 42 31 21 ki se nimewo Digicel la. Mesye Philippe tou, yo kapab kontakte l nan nimewo sa tou, an dirèk ou dimwens sou WhatsApp. Alò, nan vil Kap Ayisyen, alò, poukwa pa lemond antye, depi w pale de Jeff ti machin nan, yo wè se nèg Okap la, nèg ki te fè ti machin nan. Alò, Jeff, pou nou fini avèk seri de kesyon nou, èske, paske nou panse te gen yon gwo travay ki t ap fèt nan zòn Wanament pou kesyon kanal. Alò la, m pa konnen èske moun yo gentan gen mwayen deja pou eksplwate dlo a pou sistèm dirigasyon oubyen awozaj e pou awoze zòn plèn Maribawo a. Èske si yo ta bezwen, èske ekip ou an disponib, dispoze pou ta va e bay konpetans nou pou nou ta ka eksplwate dlo a yon fason pou wouze plèn Maribawo a? Wi, m kapab di nou byen e byen dispoze, ok, pou nou bay tout nou menm, paske se peyi nou, ok, se la patri, donk nou prè pou nou travay pou peyi a nan nenpòt sikonstans lan, ok, pou nou ede Ayiti avanse, ok. E pou kesyon kanal la, jan moun yo ap gade an la, sa son ti echantiyon, ok. Sa son ti echantiyon ponp nou fè. Ou ka fè plis bagay toujou. Nou ka fè plis bagay toujou, ok, paske moun yo ap bezwen diferan tip de ponp, ok. Paske pou pran dlo a nan kanal primè a pou voye nan kanal segondè a, donk se tip de ponp sa yo y ap bezwen, ok. Paske ponp lan li menm, ou gen bèk ponp lan k ap twouve l nan kanal primè a, ok, gran kanal la, jan moun yo di konnen l lan. Epi pa la swit, men sòti dlo a, ok. Nou gen sòti dlo a nan bouch ponp lan ki pral voye dlo bay kanal segondè yo, epi yo menm y ap fè wout yo anndan jaden ke kote yo gen pou y ale a. Ok, ok. Alò, e Jeff, sa vle si m vle konprann byen, e sa pa, e se pa modèl ki pi, se pa pi gwo modèl la sa, sa vle di gen lòt gwo, gwo motè toujou, gwo ponp. Gen pi gwo bagay ke n ka fè. Wi, gen pi gwo bagay. Ok, ok. Sa se jis nou fè yon ti ponp pòtatif, ok? Yon ti ponp pòtatif. Se yon ponp ki trè lejè. Ok. Donk, si m bezwen deplase l, m ka al avè l nenpòt kote m vle. Sa vle di, ok? Donk, m ka gen jaden sa m bezwen alimante l de dlo, ok? M fin alimante l, epi pa la swit, m deplase l, paske l pòtatif e l trè leje, ok? Epi m ka al avè l nan lòt pozisyon, ok? Nenpòt kote m vle, m al avè l nan lòt pozisyon pou m alimante jaden an nan lòt pozisyon. Ok, men gen ponp ke w ka fè. Donk, se yon ponp, se de ponp k ap fiks ke ou p ap gen kapasite pou ka deplase, pou kapab anlve yo. Pa rapò a pwa yo. Ok, pa de pwoblèm. Li p ap lejè jan ke w ap gade sa la. Ou wè sa? Prèske m ka di w, wè l, ak de dwèt m leve l, tèlman l lejè. Ok? Donk, men gen ponp, ou p ap ka leve yo avèk fasilite konsa. Ok. Bon, men nou jis fè echantiyon sa yo pou nou demontre moun yo. Ok? Ok. E donk, n ap panse, ok, pou nou pote diferant solisyon pou yo. Ok, pa gen pwoblèm. E ou menm ki ayisyen konsekan k ap gade travay sa, yon sèl bagay ou genyen pou w kapab ankouraje grenn talan sa, se pataje, kite yon grenn like, kite yon kòmantè epi abòne ak paj la pou w kapab genyen tout enfòmasyon de fason otomatik.